Kouman w rès lè moun ki bay yo tèt li pa t menm tele a? Èske se pa li menm? O o! Piga se li menm non. E do moun nan mwen èske m ka al kanpe moun nan? M pa moun fou. O! Sa k pase la menm? M bliye si m t avè w wi cheri. Sa w konnen, ti patnè sa mwen k bay reflè, ti patnè m t ap pale w lan. Men m panse se te li menm, men m pa ka al frape moun nan konsa. M pa wè vizaj li, m pa gentan wè vizaj li. Men si w te gentan wè vizaj li, ou te ka rele l lè fini, si nou konsa w pa t konn non l, ou pa t ka rele l, ou pa konn kiyès. M pa konn non li e m pa ka ale frape l konsa paske ou pa konn moun, ou pa ka annik kouri al frape li. E alò kounye a ki sanble li pa ka. Si w sot rele m la, l ap pase la, m ap fon ti tann li paske. Pou wonte sa m pran nan men mari l lòt jou a, mesye sa m pa t konn si e konsa l te ye. Li t ap pale m de sitiyasyon la mesye a, m pa t konn si e konsa l te ye. M ap tann li. Ba gason ayisyen yo vre monchè o, si mesye a konnen e lan enterè l m te ye, l pa t ap aji konsa avè m. M ap tann li. Doli, kòm m pa t wè li byen, m wè l sanble avèk Doli. Men ou pa wè figi l, ou pa ka al frape moun nan pou w di moun nan li sanble avèk entèl. Ebyen pwoblèm lan sa wi madanm, ou pa konn moun, ou pa ka kouri al manyen moun ankò, bon anba maladi sa si moun nan fè m yon bagay, epi ann ale non, ann ale. Mesye o, Bradley di m konsa, fi an se lòt nèg li genlè genyen. Kòm mwen pa di l se, m pa di l se mwen menm ki nan pwoblèm non. Men kòmsi lè misye bagay la sot nan bouch li a sou kout kouto, misye ban mwen, misye gate san m la wi. Gate san m. Bon men m ale l di m l ale, m pa t menm santi m te kapab di l. M pa t menm santi m te ka di l anyen. Bon, li te dwe ale, li fè twòp tan la. Paske misye gate san m aprè midi an la. Eh, lavi p ap dou non, fèt konsa. Kote a pa la. Ala Jackie sòti l pa sot antre. Ti vòlè sa a, ou konnen ou. Kiyès ki ti vòlè a? Ey, tande! Pa fè m sale, m ap pale pou w ap reponn. O o, avè w m t ap pale. Li t ap vin trete lòt la ti vòlè. Bon matant, e si pa te. M pa nan sa avè w. Menm lè l mize. Li mize men w pa ka trete l ti vòlè kijan oh oh. Genlè lòt mafya pa li ak kenbe l nan wout la pa. Ki ka. Ou pa dwe mesye. Gade, m ap gen kont avè w tande. Gade pa replike avè m. Pa replike avè m, m p ap tande w. Oh oh. Ap vin trete moun yo mafya ti vòlè. Wi, pa vini m te ka vin la non madanm. Rete, sa mwen ye la cheri m nan. Ou bèl konsa madanm, kote w t al la? Ki bò sa? Ou konnen jodi dimanch m rilaks mwen. Wi, gad yon chalè madanm. An w kale kò w. Chita non, m chita m kote w la. Chita m cheri. Kòman w ye la sa? Kòman w ye la? A mwen la, m ap fè efò n ap bouje. Wouyy pitit oh, kòman w di m ou t ap pase? M ret tann ou m pa konn si w t ap pase jodi a la non pase jan m wè jan m te wè mari w aji avè m dènyèman pou malonèt sa. Madanm mwen konsa m pase la cheri kòm se zanmi m ye bon epa w gen dekorasyon la. Ah non pitit yon vwazin nan wi m konnen m prete l la pou fon ti fèt pou pitit li a. Bon m di w. Jan w la la son jèn moun pou kraze pye w. Madan, bon men kòsè vant misye a menm. Misye ap mache konsa menm, men kòsè vant li. Konsa l ap mache. Vant li tap veye, an mwen wè mwen konn malgre w manje anpil gade w mèg tankou sa m pa konnen. An avè m. Sa k fè m mèg la, e pa vant l. E konsa lè m pa bò kote w tou w pran tan w pou w di m sa m pa ye. Bon madan ale li pa janm tounen vre bon. E pa afè w wap regle. Tande de koze. Wap vin plede pale nan tèt mwen la. Dakò. M pa konprann ti gason sa menm. Avan vire tounen lap plede. Madan. Sa w gen ankò? Manje a, m pa konn si. Ki. Manje a. Ki manje sa? Bon, m ba w manje a. Manje pou m ba ou? Manje ou bezwen? Sa m di mwen nou pa vle non. Oh oh! Anben, sa w vin fè isit la? Gade de koze! Tan w konn manje, jan w wè w la la. Tan w konn manje. Bon, m travay anpil pou m. Bon, wè m travay anpil. Cheri, wè m vin la, mwen vin la pou yon bi byen detèmine. Wè m te konn pale w de mesye an, ou pa t konn vle kwè m. Ou wè kijan li aji? Sezi. Ebyen cheri, m ap prezante w eskiz mwen pou li paske sa l fè a li pa konnen l. Paske ou te ka yon sè pou li. Ou te ka youn nan sa ki reprezante manman l, li pa konprann sa. Ok? Tou senpleman ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou konnen mwen menm se zanmi w, m ap toujou rete zanmi w. M ap toujou la pou ou. M mande w anpil eskiz. M mete chapo ba devan w pou li paske li pa konn sa l ap fè a. Sa pa ka kraze amikal nou. Ok? Non cheri, sa pa ka gate amitye nou. Ou konprann? Chak moun gen yon konpòteman. Ou menm, e fi ou ye, e madanm nou ye, ou gen konpòteman pa w, misye gen karaktè pa l, sans pa li. Ou pa konprann? Men, m pa gade sa pou anyen non, men ou konnen. M pa t janm konn si e konsa misye te ye vre. Lè m te konn pale m de li vre, men. Ou wè kòman li aji? Se konsa l te ye vre. Antanke yon moun, si w ta. Ou pa ka ban m fè nan travay ou yo? Non, m pa di sa non. Non men non! Ou kòm ou travay anpil, ban m fè ladan yo. M pa di sa non. Jan w la la lè w rete ton ou fè sèlman ok. Ey, matant, matant, apa tonton m pa janm antre depi lè l soti a? Pa konnen non. M pa konnen e nou tout ki met ansanm pou nou fè kò sou mwen. M pa konnen. M pa konnen. Nou pa janm, bon, ou pa eseye rele l pou wè non matant. E tonton m ki moun pa m nan kay la, ou menm ou genlè. E li w ap tann nan, men lè l vini l a ba w manje. L a ba w manje lè l vini. Ou gentan gate sanm. Anben rele tonton m nan. M pa, li vin, li pa rele l pita, pandan se tan pa. Tonton m toujou, tonton m toujou renmen pale li pa janm tounen. Wi gade banm tèt mwen. Plede pale twòp. Gon bon edikasyon, yon moun vin lakay ou, ou jwenn li pandan ap pale a madanm ou ta sipoze salye li. Exactement. Mwen pa wè lè annik vini li atrap ou depi anlè menm salye li pa salye w. Sa vle di li pa gon bon edikasyon. Selon jan l leve a. Ou konprann? Men, tout, m toujou ap di w sa li ka korije. Ou ap pran pou li toujou, li ka korije. Li ka korije. Depi m pase l yon moul, yon moul li ka korije. Bon m bon yon ti pawòl cheri. Te, m gen yon zanmi, m bliye di w sa, m te gen yon zanmi depi Ayiti, m te jwenn, m te rankontre ansanm avè l. M ap ba w detay sa aprè. Kounye a li di m ann al sou plas lan ansanm avèk li, m ale sou plas lan. Ti patnè m t ap pale w la te kwè m wè reflè li pase. Lè m. Bon sa w di l pa rantre m wi kounye a m panse avèk sa wi. Depi maten sa, sa l ap fè la menm? Depi lè tonton vin avèk avèk ti vòlè a tonton. Sa l ap fè? Gade pitit ban m tèt mwen. Gade de koze, ou pale twòp nan tèt mwen. Gade tonton. E wè w te wè m la, ban m deplase. Gade ti vòlè a fè maji pou l fè tonton mawon. Paske w de fanm nan. Sa m di ma, tout sa m di ma, mwen pa tande. Genlè, genlè mwen, mwen, mwen pa vle wè. Mwen k plis travay nan kay la wi, se vye mwen plis pa vle wè. M kouri, m gade, m pa vle, paske m wè do moun nan. Men m pa wè vizaj li, m pa vle al manyen li, ti patnè mari m te maltrete a, m pa vle al manyen li. Paske yo konnen akoz maladi sa moun trè pridan, m pa vle al manyen moun nan pou l paske se otreman m oblije pa manyen l ditou, men m wè moun nan sanble ansanm avèk li. Men kisa sa pou fè ti gason an? A cheri ou pa konnen sa pou m fè l deja, mwen bezwen pou m pale ansanm avè l, pou m prezante eskiz mwen devan l paske mari m te maltrete l nan lari an. Ah bon, so yon eskiz ou bezwen prezante devan l? Ya cheri. Men sa se pa anyen. Depi moun fè yon bagay ou konsyan de sa mari w te fè a, bon si misye pa rann li kont ou menm ou ka mande eskiz pou li, bon sa se pa anyen. Madanm, m pa p rete, m te vin di w eskize m. Non, m konnen, antre ami nou pa gen, nou pa gen pwoblèm pou sa. M pa p rete paske mwen soti ansanm avèk zanmi m lan m gentan fè yon pil tan. Pandan m ap pase, wè m te tou pase la, n ap pale, m ap rele w nan telefòn, ou konnen. M pa konnen si w ap toujou vin lakay la. Oh, m pa gen pwoblèm, men m pa ta vle misye sèt fwa si choute mwen. E sa m ap di w pa gen okenn pwoblèm ansanm avè m pou w pa ta vini. M pa ta vle sèt fwa si pou misye choute m lè m vini, lè m pase. Mwen menm, kòm tou mwen menm. Ou wè lòt jou m pa t pale avè l, m ap pale avè l yon jou. M ap pale avè l kanmenm. Eh, eh, l ap pale avè l. M ap tann. M ap pale avè l. Ou pral kontinye? Kibò w pral la? Kibò w ap? Men kounye a la. M bliye valiz mwen lakay ou. Kouman se ta pral rele m sou telefòn bon m te mele wi. Jan misye sa bouwo. Ou pral mete m deyò? Kontan wè w wi. Ou bèl wi. Mwen menm tou cheri, mwen byen bèl. Byen ou konnen. Ou sa pral sou kò a. Ebyen sa l ye kòkòt. Kontan wè w tande, pa dekouraje non. Mwen menm tou cheri. M fon ide. Si m sot kay Bea, m pale ansanm avè l, li pa ban m yon bon ide de sa. Sa m ta fè la? Lè sa pa lè pou mari m ta rantre. Oh, li gentan monte, l pap tande sa m ap di a. Pa pito m rele Esther? M di Esther ann tounen. Èske Esther gentan rive lakay li? Ban m rele l. Oh. Limyè sa m te wè, li pa ka pa limyè ti gason. Li pa ka pa limyè l non. Ban m rele Esther. Fè rapid apèl. Li va pase m ale wi. Alo. Kòman w ye la kòkòt? Sa w konnen m t ap di w madanm? Ou gentan rive lakay ou? Woy. Men sa m t ap di w. M t ap di w konsa, e lè sa m wè an, mari m lan poko ap antre. Paske li pa antre bonè. M t ap di w ann tounen sou plas la ankò pou m ta wè si m wè ti patnè a. Men kòm ou gentan retire rad sou ou, sa pa pwoblèm, ou mèt vini, m ap tann ou deyò a. Wi, m ap tann ou nan lari an wi. Fò w vini rapid paske w konnen talè la mesye a ap parèt. Mwen m poko retire rad sou mwen non. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. M ap tann. Oh oh, m ap tann ou lontan la madanm. Kòman w ye la? Sa w konnen m te di w sa m gen an deja, sa vle di m gentan imajine mwen lè sa, lè sa pa lè pou mari m ko antre. Sa vle di nou pral kouri ale sou plas la pou nou wè si nou wè ti patnè a, paske tout lide m di m nou ka wè li. Anben pa gen pwoblèm non cheri, ann ale. Anben ann ale. Mèsi anpil wi, dèske w toujou la pou mwen. M pral kot Bea, nan mwen pral nan mwen pral. Wal degaje nou la, nou rive sou plas la, n ap fè yon ti pa ankò. Men fò m kontwole lè a. Wi, ou si l ap vini? Konnen talè la m gentan antre ap bagay ap konplike. Ale non madanm, mache rapid. Oh. Kòman w ye chouchou? Oh oh, gad jan l fre, vini m pale w. Kanpe la, m pale w. Kòman w ye? Gad jan l gwo, vire m wè w, vire. Esther men ni wi. A pa gen moun fout. E li ou t ap pale m nan? A pa gen moun fout ki toujou t ap pale l de mwen. Li rekonèt mwen? Ou pa rekonèt mwen, gade li. Ou vin gwo wi, gad jan l bèl. Gade. E pa w fè m wont, sa gen la? A pa fou madanm. Ou fè ti bob ou. Men m pa men m pa rekonèt ou. Tande Esther, li di l pa rekonèt mwen. Sa fè lontan l mete moun ap chache w, l pa janm ka jwenn ou. Mwen menm? Wi. Poukisa? So pou m di w, m pa konn non w. Men m konnen m pa konnen, m pa gen yon foto de ou menm pou m ta di m bezwen entèl pou m konn kiyès. Tou senpleman m te di gen yon ti patnè ki te nan lari an m mete moun ap chèche pou m ka wè si yo ta jwenn ou pou mwen. Men kounye a w ap fè m malonèt. Men non, m konnen ke m te nan lari, men m pa. Ou byen chonje m, ou byen chonje m, èske w ap fè? Non, non, te m di w, ou mèt pale. M konnen ke m te nan lari. Ou di ke ou mete moun chèche m, men m pa konn nan, m pa konn nan ki kondisyon ou mete moun chèche m, poukisa? Ok, ban m di w, ou pa konn non m. Non pa m se Misou. E ou sonje demwazèl ki te ansanm avèk mari l lan ki t ap mache nan wout lan lè bous nou an te pèdi an? Ya, m sonje sa, m sonje sa, m te nan, m te mande yon, epòk m te nan lari, m te mande yon jèn gason ki t ap pase avèk tout madanm li. Bon, Se yon istwa ki vrèman dwòl, m pa vle repete l ankò. Ebyen se mwen, se lè w pou m chanje, w ta ban m yon ti anbrase. Sa w gen la, w pa raple m, w pa raple w de mwen. Se ou menm. Ki t avèk mari w lan? Ya, se mwen menm m ap chèche w lontan. Pou m te mande w eskiz pou li, ou pa fache dèske m kole sou sa w genyen, ou pa alèz avè m nan. Se menm nou menm lan, m panse ke si w te la, ou wè sa mari w la te fè. Se m panse ke se yon ras mwen m ta sipoze evite. Dakò? Woy, sa w ap di konsa la? Se nòmal. Tande, se jan n ap pale. Ou genlè wè zanmi m lan lè w wont. Non, bon zanmi w lan m pa rekonèt. M pa rekonèt yonn nan nou menm. M pa rekonèt nou. Ou rekonèt mwen, epa w fè m wont devan zanmi m nan. M sonje ke m te wè w. Men bon m di w, fason ke mari w la te reyaji avè m, bon. E se fon ti ekate, li ka wè w la non ti jan. Fon ti tann, fon ti kanpe tann mwen la. Ban m di w, ban m di w cheri. Mwen mande w eskiz pou mari m nan. Sa l te fè w lan pa bon. Okey? E lè m te rive, m te eseye aranje sa. Pa gade sou sa mari m fè w epi mwen menm tou si n vin pale ansanm apa pou w ap meprize m epi pou w ap fè m wont devan zanmi m nan, okey? Non, ban m di w, mwen menm m pa gen pwoblèm non avèk sa mari w la te fè m nan non paske lavi se konsa li ye, lavi p ap toujou tou. Mwen menm ki te vin nan lari an tou, se pa, se pa konsa m te fèt m t al nan lari a, se paske bagay yo pa t bon nan men m ki fè m te vin nan lari an. M ap chache w lontan, vire m wè l, gad kijan l chanje. Ou fin bo wi, gad kijan l chanje. Sa w fè, sa w regle? Bon, mwen anfòm, tout bagay anfòm. Ou konnen. Ou pa gen telefòn, ban m nimewo w non, ban m nimewo w ma rele w. Ou di w pa gen telefòn. Non, m pa gen telefòn, dakò, m pa gen telefòn. M panse ke m p ap tèlman rete non, paske m pa vle tou, si toutfwa yon moun oubyen mari w la ta wè m pou sa k te pase a, pou l pa ta rive ankò. Wè, sa w ap pale konsa? Bon, se yon reyalite paske sa fèt deja. Ou pa bezwen pale de jan de sijè sa yo. Ou pa konn lavi. Oubyen sa w di talè a lavi p ap di w. Sa se yon bon bagay ou di. Men si w mwen wè w, mwen ap chèche w lontan ou pa konn pou ki bi. Ou pa ka ajite sou mwen konsa. Mwen menm, m ap jis evite. Se evite m ap evite, dakò, paske m pa vle. Kòm ou fè m wont e m kontan wè w, menm telefòn m pa wè si w la m ta. Antouka, ou pa ka di m non. M panse menm jan ke nou rankontre jodi a, n ap rankontre yon lòt fwa ankò. Bon, m oblije ale, dakò? W a eskize m tou, m oblije ale. Paske, e m pa gen telefòn jis pou si ke nou ta bezwen pale, nou pa pale. E lè fini ankò, m pa t ap pran chans sa tou. Ou ta ban m nimewo telefòn ou? Non, E pa w ale, ou vire, ou kite m kanpe. Bon, m di w sa deja, madanm, m ap oblije deplase. Wè lavi? Mwen, m ap chèche w depi lontan, ou pa konn menm pou ki bi, ou annik rive, ou wè m, ou vire, ou kite m kanpe. M panse ke istwa sa, se yon istwa ki vrèman tris, istwa ki te pase mwen menm ansanm avèk mari w lan. M pa vle pou sa repwodui ankò, dakò? Lè nou wè kon jodi a, n a pale, dakò? Oh. Ban m di w, poko ale. Sa w panse m gen de telefòn, m ap ba w youn lè m bezwen rele w, m a pale ansanm avèk ou. Non, madanm, mèsi. M panse ke. Woy, pa fè m wont, silvouplè, pran l pou mwen. Mèsi, ou pa bezwen. Gade, ban m di w, ban m di w, pa fè m wont. Pa fè m wont. W a fè sa w vle ansanm avèk mwen, si m bezwen kenbe, ou kenbe telefòn nan pou m ka rele w. Mesye, a pa gen moun fou isi toujou? Bon, imajine w, dam lan pa rekonèt mwen, li di l te wè m. Se vre ke m te wè l yon fwa. Men dam lan pran telefòn li lage nan men m pou lè l bezwen rele m, pou l ka rele m. Men ou kwè se pa yon konplo li fè li menm avèk tout mari l jis pou yo fin touye l. Bon, m panse kounye a jwèt la pral jwe nan men m. E gon plan A, gon plan B. Plan B a, si te yon reyalite li ban m telefòn nan avèk tout kè l, m p ap ba w manti, m ap sakaje sa. Men si te plan A tou, m p ap ba w manti, m deja mouri. Kè moun sa k ap frape konsa? L ap souke pòt la. An, vòlè sa resi antre, depi lè nou wè l. Kiyès ki vòlè a menm? Kòm di lè w vini ou pa ka ouvè pòt la, mwen ki pou ouvè l, vin ouvè l pou ou. Bon, ou fèmen l menn, ou fèmen l. Se tankou se sèl ou k rete la, ou pran pòt ou fèmen l, w ap pale anpil. Pou m kite vòlè pa rantre la. Tonton m pa janm kite pòt la ouvri non. E ou menm, e ou k vòlè, ou pa ka vòlè anyen ankò. Ki moun sa? Madanm. Depi talè l pa di Kòm se ou k jere la wi, e nòmal pou w ap di sa. Sa w te gen, oh, apa w ak telefòn sa w gen, kote w te, ou gentan fèmen kyè wi. Bon non, telefòn sa madanm, se yon telefòn avan ke m te pran la. M pa dwe vòlè l te ye. Kite l pale. Ou wè l poko sòti nan lòt Kite l pale, sa vò m t ap pale. L ap antre, l ap antre avèk gwo televizyon la. Kite l pale, ban m tande. Gwo televizyon. Ou wè l ap antre ak gwo televizyon sou. Se sou figi televizyon sa ye. Fè bouch ou, m gade. E se telefòn sa, depi lè ou konnen, depi lè avan m te pran lari a, m te gen telefòn sa, m te ba li nan plan. Kounye a, sa gen yon bon ti tan, patnè a wè m, kounye a li wè m jodi a, li ban mwen. Plan se plan vle di vòlè matant, vòlè, bay vòlè. Ey, fè bouch ou. Ou sur se. Wi, se sa wi. Avan ke m te pran lari, ou konnen ke m pa t gen kote pou m te rete, m pa t gen anyen pou m te manje tou. M te oblije bay telefòn nan pou m te ka pran ti bagay sou li, m te manje. Piga w ban m manti non. Non, m pa ba w manti. Ou mèt kwè. E konsa. Bon, malgre m di l konsa ke èske m pa bezwen ba l kòb. Bon, rete. Sa l gen l ap gade lòt la konsa? Nan dechoukay li gen ale, madanm. Ki dechoukay sa? Fwenk! Pase w dèyè, èl de W ap fè l konfyans, wè, men wè jan l met kepi l. Deplase. Li wè met kepi l konsa, Deplase. Se mafya wi. Chat mawon. Se pou pòt ou te vin ouvè. E se rezon sa ki fè telefòn nan nan men m. M ta swete ou pa ban m manti. Non, serye. Sè nou wè kijan m ap pran pou ou. Non, pa gen pwoblèm non, ou konnen mwen menm m pa yon moun. Si w fè yon bagay ki mal, w ap fè m wont? Non, sa pa nan tèt mwen, sa pa nan tèt mwen. E ti bab ap bay, ap fè blag, men sa pa nan tèt mwen. M ap fè blag e ou pa ka vòlè vre? Yon, imajine w, si m te yon move moun, m pa t ap pran lari nan moman ke m pa t gen kote m t ap rete a. M t ap oblije fè yon lòt bagay tanke se lari pou m ta pran. Bon, wi. Ok, men avan pa bliye ou pa t di m, ou pa t pale m afè telefòn nan. Non, mwen menm tou m pa t. Si depi tan w te vin la ou te pale m afè telefòn nan, m ta fè yon jan kanmenm pou m te voye w al dèyè l nan plàn nan. Oubyen Polo t ap ba w kòb pou w al dèyè l. Men w pa t pa janm pale m de telefòn. Bon, s on telefòn m te prèske bliye menm paske sa fè anpil tan depi lè l te nan men moun nan. Bon, m prèske, m te menm bliye l menm. Se jodi a li wè m, bon, li ban mwen, m di l mèsi tou. Kòm li pa pran kòb nan men m tou. Ah, li pa pran kòb nan men w? Non, li pa pran kòb nan men m. Li di li fè m kado l paske li gen yon pil tan e li konnen ke li pa t janm wè m tou. Se rezon sa ki fè l ban mwen. Madanm, depi sou pawòl misye ke nou ap. Konnen li pa t gen kòb, kòman l te fè pran l? Bon, ou pa tande sa l di w? Li pa gen kòb, kòman l fè pran l? Rete mezanmi. Ou pa gen kòb, kòman w fè pran l? Sa toujou anba bouch. E premye fwa m wè nèg m devan dan konsa. Ou gen rezon matant mwen pran pye sou mwen. Antouka, pa gen pwoblèm. Bon, ou pa fè respè w. Rete gade pou wè si w poze w la, pou w wè nenpòt moun ki ta pran abò w la, si m p ap pran abò l tou. Ou bat kò w twòp ou konn sitiyasyon sa. M pa konprann li menm non menm. Mezanmi pitit o Polon sòti l pa janm. Ban mwen telefòn sa. Ban mwen. Polon sòti ba l ap kale. Ban mwen monchè. Ki bagay w ap fè la? Telefòn nan telefòn pa w li ye. Kounya sa l konn nan telefòn. Ban mwen monchè. Kounya sa w konn nan telefòn. Ou konn telefòn? Kay kay. M pa konn telefòn men m ka. Anben bon ou pral m pa ka peze bouton ti gason an. Ban mwen. Yo. Pase w dèyè. Talè m sezi. Ou mèt sezi, yo mèt pran. Depi dat sa JP Polon sòti l pa janm rantre non. Li pa janm rantre m pa konnen. JP vin m. La pou m wè. JP. JP! J! Oh, pa ba w lwen, m ap pale avè w, pa okipe. Oh, tèt chaje madanm. Sa w gen la? M pa gen anyen non. Avèk yon bagay m te, m sonje la ki te pase. ki te pase m avan ke m te pran lari ankò. A pa banm manti JB vin di. Non, se pa manti non. Se pa manti m ap ba ou non. Yon bagay ki pase m, li pase nan tèt mwen la m ap panse ansanm avè l. Men se pa yon bagay ki twò grav non. JB. JB. Serye. W ap panse ak kisa? Serye wi madanm. Vin dirèk avè m. Bon, madanm, m ap gentan esplike w sa k pase a paske yon bagay ki te pase lontan m pa vle reveye l ankò men yon bagay ki, li pa yon bagay ki twò grav tou non. Yon bagay trè senp. Ti bab men mwen wi. An se yon obligasyon pou m reponn? Ou pa wè Polo poko janm antre? Bon sa k pase la pa m wè l pa antre vre. M pa konnen non. Bon si tout fwa si l pa antre m panse ke kòm se mesye Jimmy ki zanmi l nou sipoze di mesye Jimmy sa jis pou l mèt. Eseye rele li mwen Bon m pa konnen. Telefòn nan tou pa sone menm. M pa konnen tou konnen m pa konn si l soti avèk kèk zanmi tou. Ou kwè li pa konn. Li pa konn soti ak zanmi konsa san l pa di m. Bon gen petèt mwen soti mwen l pa antre vre. E mesye a, e mesye a mwen de, malgre lè l soti li konn fè yon ti tan deyò men li konn rele di konsa kote l ye. Ya men yon sèl bagay m sonje lè l t al chache w la li te soti li pa t janm rantre. Bon gen petèt. M ap eseye swiv. Lè e mwen ki te vin rele li, e lè a l ap di m se ou l ap Men ou pa rele l, ou pa eseye rele l? M eseye rele l telefòn nan pa sone. Bon, n ap eseye swiv pou nou toujou. M ap swiv pou nou. Bon, ebyen pa gen pwoblèm non madanm. Bon, m ap dèyè a la, m pral jwenn ti bab dèyè. Dakò. M pral fè yon poze la tou. Pa gen pwoblèm. Paske ti bab sa fè m gou. Ooh, li brase bil mwen twòp. Bon, sa li. Depi Mwen gen tande map rele misye mesye. Sa ke Ki bagay wap rele m sa w gen konsa menm? Bon mwen ti mwen wè ki telefòn non. An pou telefòn wap rele m konsa menm? Bon mwen sa telefòn non mesye. An meni meni met men sa telefòn nan men. Oh e kwa telefòn bèt? Ou rete la ap rele moun rele moun. Kòman fè m kenbe la demen kòman fè. Ou pa ka pase nan kenbe la demen men wè bouton sa. Kote bouton an? Men bouton sa. Sa se bouton pare a sa ye men wè. Bon mwen toutan m te konn ti telefòn te gen ti bouton piti kon ti bouton kare wòl. A pa ti bouton, a pa bouton. Sa, kote, sa sa nan pou peze tout nimewo yo. Ah, yo zanmi li pa pou mwen, non, pa pou. Li pa pou mwen, m pa ka sezi l. Ou bezwen mwen vre. Oh oh. Telefòn sa w sezi a? Ah, m se telefòn mwen. Vin ban nan. Wous. Yo, m ap fout ou kout wòch la, ou telefòn sa. Bay vag papa. Oh. Yo. Bay vag papa. Bonjou, bonswa. Non pa m se Missou. Mwen patisipe nan feyton ki rele Lavi pap di w lan sou paj.